Mezanmi, mwen deside jodi a li Detewonòm 18, vèsè 9 jiska 14. Mwen li l sou YouTube an anglè, so mwen pral li l an kreyòl, paske mwen vle konekte avèk ras mwen, mwen vle Bondye itilize m pou fè yon chanjman lakay mwen. Jan m di a, aprè m vizite an Ayiti, Ayiti konplètman chanje, mwen te vrèman sipriz pou wè sa k ap pase lakay. Mwen konprann sa k ap pase lakay la, se yon bagay espirityèl, Satan deside ap pini nou pou de bagay nou fè, nou pa konprann. So, se le moman a lakèl, antanke Ayisyen, pou nou menm pou nou repanti, pou nou tounen jwenn Bondye e mande Bondye padon, repantans, pou l chanje lakay, pou l chanje kè nou, pou l chanje moun nou ye a, chanje il la de povrete a pwoprete, a osi a pwosperite, a gerizon, a lanmou. So, an nou kontinye. Nou pral li sa, 18, je sais pas pourquoi à chaque fois m pran 18, li ale nan 19. Ok, 18 Detewonòm 18, 9 jiska 14. Lè n a fin antre nan peyi Seyè a, Bondye nou an, va ban nou an, pa lage kò nou nan fè menm vye bagay moun lòt nasyon yo ap fè. Piga pèsonn nan nou pran pitit gason osinon pitit fi li pou li boule nan dife pou zidòl. Piga gen pèsonn nan mitan nou k ap fè divinò, k ap etidye zetwal nan syèl la pou konnen sa ki gen pou rive, k ap pran pwen, k ap fè maji. Piga nan mitan nou moun k ap sèvi ak cham, moun ki pral nan tounant, k ap vizite moun ki konn tire kat, ak moun k ap rele mò pou pale ak yo. Paske Seyè a pa vle wè moun k ap fè bagay sa yo. Epitou, se paske moun lòt nasyon yo t ap fè tout vye bagay sa yo ki fè Seyè Bondye nou an te mete yo deyò pou nou ka pran plas yo. Piga nou janm fè sa Seyè a, Bondye nou an, pa vle nou fè. Bann nasyon nou pral mete deyò nan peyi a. Se moun ki te renmen koute sa divinò ak moun k ap etidye zetwal yo ap di yo. Men, nou menm, Seyè a, Bondye nou an, pa pèmèt nou fè bagay konsa. Amèn. Alò, nou konprann, antanke Ayisyen, tout sa sa vle di, kreyòl pale, kreyòl konprann, sitou ann Ayiti, aprè Lafrik, nou menm pran bagay sa yo, nou devan Lafrik. Alò, tout bagay Bondye di nou pa fè, nou deside fè l, nou di se kilti. Non, se pa kilti. Se ou menm ki adopte kilti sa, se ou menm ki deside pran l antanke yon kilti. E malerezman, lè Bondye di w pa fè.